Bonswa, bonswa, bonswa fanatik mwen yo. Ankò, aswè a se avèk yon gran plezi mwen antre lakay nou. Mwen pote super prank sa pou nou. Madanm mwen ap sot travay la, m fèk sot pale avè l. Li pral antre la. Mwen prepare yon super prank. Mwen achte yon ti aspirin bebe tou, paske m kwè ke li ka fè heart attack nan prank sa. E si aksidan ta rive, m ap gentan ba l ti aspirin bebe a. Epi, nou pral wè sa k pral pase. E m ap swete nou abòne. E sila yo ki deja abòne, mwen di nou mèsi. Sa yo ki pral abòne, mwen di nou pi gwo mèsi ankò. E rete branche, nou pral wè sa k pral pase. Alright. Ah, nou poze wi la. Kòman jounen travay la te ye la? Fatig. Fatige? Sa w fè la? Ou tou chita la? Ah, m t ap fè yon ti spò talè a la. Yeah. Sa k gen la? M fè de twa push up, sit up, bagay sa yo. Sa k gen la Rosa? Sa tout bagay anfòm wi la. Tout bagay anfòm. Ou manje? Ah, nou amize nou wi. Nou amize nou. Nou amize nou. Bon, mwen tire djakèt la. E degaje nou. Sa k gen la, hein? Ben, m nan la. E, tonnè mare. Ay, ya fatige la. Ou konnen fatig pa fatig, fò m frape w. Fò m frape bibit la. Frape, frape, frape. M sonje mwa dènye m t ap pale avè w, epi ou di a, cheri, fò m mete w alèz nan tout bagay, di w verite, bagay sa yo. Eh, sa k gen la? Yeah, m di a. M ap gade si w ap toujou kenbe pwomès ou, m pral di w tout verite. Kisa w vle di la? Yon ti bout istwa m pral ba w. Zanmi w lan te vin la jodi a? Yes. Yeah, Rosie, Rosie te vin la jodi a. Rosie vin la, Rosie pa rele m. Bon, m Rosie pa rele w. Li vin la epi mwen di. Telefòn mwen genlè sou silans tou. Ah bon. Sa l te di, sa l te vin fè la? Non, li te pa di m li te pase wè w. M di l ou pa la, li di m e pa gen pwoblèm l ap chita ret tann ou. Men mwen sa yon ti jan enposib, kòman pou l pase wè m san l ta sipoze rele m ou ekri m, si m pa ba li pèmisyon li pa gen dwa pou vin la. Non, e zanmi w li ye, li ka vin la, m pa kwè sa se yon pwoblèm non. M twouve l enposib, kòman pou l vin la pou l pa di m, by the way sa l te vin fè, sa l di? Li enposib. Ya, Rosie vin la epi mwen di l ou pa la epi li chita nan salon la epi mwen te yon fatige. Di li mèt chita nan salon an, si l bezwen ji, si l bezwen dlo, li mèt just pran nan frijidè a, epi kite mwen poze. Yeah. Ou konnen, lè m antre nan chanm nan, m kouche. Kabich ap vole mwen. A m kwè w konn labib ou byen, menm Jezikri, Jezikri tante bagay sa yo. M pa konprann non sa w ap di la, m pa gen klou de sa w ap di a non, pale klè m tande w. Eh, bon, bon, Rosie te vin la, ok. Bon, pale avè w dirèk. Ya. M kite Rosie nan salon la, l ap gad televizyon, epi mwen di l m bay fè yon ti kouche, men m kite pòt la ouvri. Mwen di li mèt pran ji, dlo si l bezwen. Li di m ok, pa gen pwoblèm, l ap tann ou. Epi m antre, m al fè yon ti kouche, epi ti kabich ap pran m, dòmi ap pran m. Dòmi ap pran mwen epi apre yon ti tan, mwen santi yon men frape m. Santi yon men frape mwen. Epi, li menm, lè m reveye, sa m wè devan m m pa ka pale. Ki bò sa w wè devan an? Nan rèv oswa nan je klè? Non, m reveye. Lè m reveye, m chita, m kale je m, m ap gade. M wè se Rosie ki kanpe devan m avèk soutyen sèlman avèk kilòt li. Baby la lakay mwen, lakay nou an, nan chanm mwen an. Ya, tande non. Koze avèk kilòt li, soutyen li. Hey! Men gwòsè bokal Rosie. Men gwòsè bokal Rosie. Bokal Rosie byen bonbe. Baby! Talè, talè, talè. Oh. Baby! Ou blese wi la. Yo konn di m, m ka di nenpòt bagay. Ah. Ok. Se yon bagay serye w ap di a, oswa se yon jwèt? Ok, so èske se yon prank w ap fè sou mwen avan? Non, avan. Paske m twouve l enposib. Ou konn a kilè m vin sot travay. Yon moun ta vin kote m la, w ap di moun nan konsa m pa la. Ou pa gen dwa yon zanmi fi vin la pou kite l rantre anndan kay la, paske w konnen m pa la. Premyèman, ou pral jwenn Rosie, Baby, mwen, ou pral jwenn gen de boul baboul ou gen, m ap pran yonn ladan anvan w ale. Ok, ou mèt fin pale. Ou mèt fin pale. Relax non. Men gwòsè bokal Rosie. Kounye a, men gwòsè bokal Rosie, ou kraze bokal Rosie sou kabann mwen an la, pa vre? Ayy. Dènye swa w dòmi sou kabann nan, dènye swa. W ap tou al jwenn li, w ap tou al jwenn li, epi timoun yo. Ok, ok, m ap tande w, m ap tande w. Ou konn kiyès mwen ye byen, Baby, ou konn kiyès mwen ye. M di w men gwòsè bokal Rosie. Mwen rale manchèt mwen fouye l nan bokal Rosie. Hey! Sa k pase, m pa ka pale. Baby, mwen w fè sa? Sa k pase, m pa ka. Baby, m te twò renmen w m fout ou deyò jodi a. M te twò renmen w m flanke w deyò jodi a. M pral mete w deyò la, ebyen. Ou pral jwenn Rosie, wi. Bon, bon Jezi ki Jezi. Non, li bon pou ou, m byen kontan kounya la. Alò, mwen m lòm, m ta wè yon bokal konsa devan m sou kabann. Ou panse m pa t ap tante? Jezi pa tonbe, m tonbe. M di w bokal Rosie byen bonbe. Baby, sa w gen nan bouda w? Relax, relax, relax. Talè, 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 relax, relax. Ban m di w. Wouch, Baby, sa m ta fè, sa m ta fè w la? Ok, bon, al ba dòmi, m p ap fè w. Ou wè sa w fè m nan la, m p ap fè w anyen. M pral flanke w deyò talè. Anvan w ale, de boul baboul ou gen, m ap pran yonn ladan yo. Ok. Bon, bon. Ok, finalman, kot timoun mwen yo? Kot timoun yo? Kote fè timoun yo ale? Timoun yo pa t la. Timoun yo pa t la. Bon, sa, bon, Rosie menm di l ap pase wè w chak 3 fwa pa semèn. Enhen, pou ka kouche sou kabann mwen, l ap pase wè w. Bon, m a rele l, tande, m ap rele l. Sa w di a, m wè l, m twouve l tèlman enposib, Baby. Bon, m rele Rosie avan. Sa w fè m la a? Rosie di l ap pase wè w. Baby, m te twò renmen w, m fout ou deyò. M pral flanke w deyò. M pral fè w al jwenn Rosie. Sou kabann pa m nan la a, m ap pran telefòn nan, m pral rele Rosie. Epi w kanpe, ou mèt tou ret kanpe. E m ap pran telefòn nan, m ap rele Rosie. Relax la, relax la. Sa m ta fè, sa m ta fè w la? Ok, m p ap fè w anyen non, but w ap just al jwenn Rosie, men anvan w al la, baby, m pa pral ban m, kisa m pral itilize pou m fè sa m ap fè a non? M pral pran de baboul ou gen, m pral pran youn ladan. Ou pa ta ka fè m sa, m twò renmen w pou w ta fè m yon bagay konsa. Sa w fè m la, ou kouche zanmi pa m sou kabann nan? Ou vyole konfyans mwen e ou te di m mèt pale avè w, di w nenpòt bagay. Bon, jodi a m chwazi pale avè w. Gad, gad ki Ok, ok, ki reyaksyon m fè? M p ap fè w anyen non. Ok, kisa w pa jwenn nan mwen? Poukisa w fè sa w fè a? Alò w panse e lòm m ye, m ta jwenn yon bokal devan m byen fèt. Ok, bokal pa m nan mal fèt, pa vre? Pou m pa met manchèt mwen ladan l. Bokal, sa m ta? Bokal pa m nan mal fèt, pa vre? M pa di sa non, e pa sa, m pa janm di sa jiskaprezan. Kòmanse, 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 e, leve non, w al ranmase. Ou pral jwenn Rosie, pa byen aswè a. Finalman, baby, sa w fè? Bon, m di w, Rosie di l ap pase wè w 3 fwa pa semèn. 3 fwa pa semèn. Relax, se yon prank, se yon prank, se yon prank li ye, se yon prank. M di w se yon prank. Oh, relax mwen goumen. Kon prank li, kote w met kamera sa pou fè prank sou mwen? Ou wè kote m met kamera nan ti kwen sa nèt. Kèt mesye oh. Baby, sispann jwe avè m tande. Non, se yon prank li ye, relax mwen klè. E sa map di baby pou Rosie pa e sa map di ou pat dwe poukisa ou chwazi nonmen non Rosie ou metel nan prank ou a Silvouplè si mennaj Rosie ap tande di fanatik mwen yo ke jodi a m pran w fasilman. Oh my God Timoun nou ka remake nou wè m fèk vin la m vin sot travay menm bagay poko retire nan pyem baby fèm travay sa Oh oh my gosh. Ebyen, w ap fini pran kou a aswè a, p ap fini pou ou, w ap fini. Mwen ka fini. Leve non, leve pa pou di timoun yo konsa ke. Ok, fanatik mwen yo. M kwè nou pral felisite m pou prank sa. Li pa fè heart attack, m pa gentan ba l aspirin bebe a. Nou di mèsi Bondye. Oh Jesus. Timoun ok, team Barbie yo, nou wè sa Barbie ap fè m, lè m fè yon prank sou li boule pou n pa di m mechan. Te gen yon moun ki te kite yon kòmantè mwen li di m ou mechan. Ok, guys, pou prank sa Barbie fè a, kòm mwen l toujou fè fini l pou li, m ta mande pou nou ba l anpil like, abòne, mèsi anpil a tout moun ki abòne deja, mèsi anpil avè w ki pral abòne. Pa bliye ba nou like la, ba nou kòmantè, nap tann kòmantè nou yo guys, nou li kòmantè tout moun e nou apresye sa, nou kontan. Babay tout moun nap wè nan yon lòt videyo ankò a la prochèn guys.